Bonjou, bonswa tout moun, sa depan de kilè w ap gade videyo sa e ki kote w ap tande videyo. Jodi a nou vin ak yon pawòl ki petèt ka enpòtan pou nou chak grenn moun k ap viv nan moman sa. Nou gen anpil bagay ke nou pa rann kont n ap di souvan e pafwa se yo ki ba nou valè. Kisa yo ye? Se lè w di yon moun gad kòman l lèd. Hey, si w wè l lèd se li k fè w bèl. Ba l valè l. Remèsye moun ki lèd la paske w bèl. Paske si l pa t lèd, ou pa t ap janm konn enpòtans bèl ou a. Si l te bèl menm jan avè w, ki diferans ki te ka genyen? Se lè w yon fanm parèy lòt fanm n ap di, O bouzen! Ba l valè l. Bay bouzen an valè l. Se li ki fè yo konnen enpòtans ou menm ki fidèl la. Si tout moun te fidèl, kote te ka gen yon diferans pou ap di moun nan bouzen? Ou pa t ap jwenn mo. Pafwa bagay yo gen konkirans, yo itilize de bagay pou nou ka di. Bay lòt la valè l. Ou menm ki fò, ou wè lòt la kreten. Aprann ankouraje, ou mèt di kreten an mèsi anpil, paske se li k pral rann kont ke ou menm ki fò a yo ba w valè w. Paske si pa t gen kreten an, yo pa t ap janm konn valè w fò w la. Ha! Pafwa sa ou konn minimize a, se li k fè yo ba w valè. Pandan w ap minimize l, di l mèsi. Ha! Ou menm ki pral tande l, ki pral kritike sa, se sa m ap di a ki petèt pa enpòtan pou ou, ki pral fè yo bay valè a sa w pral di a ki pral enpòtan. Mwen renmen nou anpil. Non pa m se Rony Calix. Pa bliye, si w pa ko abòne, abòne. Si w renmen videyo a, like li, pataje l. Mwen renmen nou anpil.